Bonjour, bonswa YouTube, kijan nou ye? Se ti zanmi paw lan Daïna ki tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi an, jan nou wè nan tit lan deja, mwen pa vin pale ni de kisa pou fi pa fè gason, ni kisa pou gason pa fè fi, ok? Videyo jodi an, videyo sa mwen vin pale ak moun ki an koup, moun ki gen madanm, mari, tout whatever, mennaj sa w genyen an, se de sa nou vin pale. Mwen pote yon remèd natirèl pou nou ki vrèman, vrèman efikas, ok? Donk, gen anpil fi vrèman lè yo sot travay, yo fatige, yo pa vle mari yo manyen yo, dèfwa se pa fòt yo. Men avèk remèd natirèl sa, n ap jwenn solisyon an, ok? So, mesye yo tou dèfwa nou menm tou, nou konn gen ti pwoblèm, nou konn gen strès k ap domine nou, nou pa ka bay bon sèvis, remèd sa, l ap vrèman, vrèman ede nou. Ok, se sa k fè mwen deside pote videyo sa pou nou. An nou antre nan videyo a. Bon, vwala, sa n ap bezwen pou nou fè remèd sa, sa se sa yo n ap bezwen sèlman, nou p ap bezwen anpil bagay, n ap bezwen yon kokoye, yon moso jenjanm, ok? N ap bezwen yo, epi n ap kale yo, n ap pran kokoye a, nou kale l, nou retire po an, nou koupe l ti moso pa ti moso, jenjanm lan tou n ap koupe yo ti moso pa ti moso, epi nou ap blende yo. Jan nou wè a, sèlman n ap bezwen yon vè dlo, nou p ap bezwen met plis dlo ladan l, ok? Apre sa, n ap mete yo nan blendè a, n ap blende yo pou nou pran ji yo. Bon, jan nou wè a la, remèd lan gentan pare, ok? Bwason natirèl, bwason ki ap fè w gade, k ap fè w byen jwe sou teren an, ok? Ya, jan nou wè deja, se konsa, nou p ap bezwen mete plis bagay ladan l, se konsa li tou bon. Anvan w ale, w ap fè, anvan, w ap bwè l inèdtan avan w ale, w al fè sa w pral fè a. Ou konprann sa m vle di w lan? W ap bwè l aprè, w ap bwè l avan inèdtan, ok? Epi l ap bon ni pou fi an, ni pou gason an, nou toulède ka bwè l. So, mwen te kontan ansanm avèk nou jodi an, mwen te kontan pote videyo sa pou nou. N ap wè pou yon lòt videyo. Si w te renmen videyo sa, pa bliye kite yon ti pous ble pou mwen, kite yon kòmantè pou di m sa w te panse de videyo sa. Mwen renmen nou, n ap wè pou yon lòt videyo. Bye!